Bonswa tout moun, se avèk anpil reverans ke nou salye nou e ke jodi an nou prale poze kèlke kesyon a yon pwodiktè ke petèt gen anpil moun ki konnen l deja, sa se Jean Georges, ki genyen yon bagay yo rele Ajiwa. Nou pral mande misye kounye a la pou l di nou Ajiwa kisa l ye, Mesye Jacques Georges. Bon, Ajiwa se yon non ke mwen menm mwen pran nan non yon zanmi m ke yo rele Iram Jean François. Misye se yon moun Okap li ye. Chak lè l ap pale avè m, li toujou di m Ajiwa. Epi m mande l sa Ajiwa vle di, li toujou di m se yon fason ke granmoun yo toujou fè lè y ap kouri dèyè moun. Mwen pran menm vizyon sa, m ale mwen ouvè sa yo rele Ajiwa Up, ki yon non-profit organization kote ke m ap ede des enfants en Haïti nan tout sans, skolè, ede yo nan tout fason. Epi, lè mwen twouve sa pa sifi pou mwen, m ale mwen fè Ajiwa Record, kote ke mwen gen des artistes évangéliques, des artistes konpa, ke mwen menm ke mwen m ap pwodui, tout sa. E mwen menm rive ankò, mwen santi ke mwen pa satisfè, m ale mwen fè Ajiwa. Bon, kòm mwen kapab di w se yon production ke m genyen, wi, se sa. Ok. So, nou nan film, nou nan mizik, epi mwen nou gen non-profit organization an ke n ap mache avè l tou, ki Ajiwa Org la. Epi, m kapab di w vwayaj ke mwen te fè sot Ayiti a, mwen fè yon pakèt kontak pou Ajiwa, ok, e mwen gen de nouvo manm, paske m kapab di w ansyen moun mwen te kòmanse Ajiwa avè yo a, ke mwen gen patnè m nan, li menm li fè chemen pa l kote ke li kòmanse biznis pa li ke mwen sipòte, mwen sipòte l nan sa l ap fè. Men aktyèlman, m kapab di w kounye a mwen gen yon new staff de 4 moun an Ayiti, e ke.